Mèsi lemond. Pèp ayisyen, m vin vizite palè prezidansyèl la, oubyen ansyen palè prezidansyèl la, ki te gen de ansyen prezidan ki te pase ladan l. Gen youn ki rele Bizimango, ki li menm te fè peryòd tranzisyon an avan eleksyon ki te mete Paul Kagame sou pouvwa lan. Epi tou gen ansyen prezidan ki te mouri nan avyon an, ki rele Habyarimana, ki li menm tou te viktim nan yon aksidan avyon. E m kwè avan m kite Rwanda, yo te estime ke l te enpòtan pou m te vin vizite isi a. Nou vin vizite isi a paske nou pral kite Rwanda jodi a pou n al nan lòt de peyi. Men se yon vrèman yon reyisit vwayaj nou an isi nan peyi Rwanda. Non sèlman nou wè tout kad yo, yo ban nou teknik, yo ban nou eksperyans yo, e yo ban nou kòman yo soti a 0 pou yo rive a 100. M kontan nou pral kite peyi Rwanda a, men m te vle di lemond, lefèke yo dakò pou yo voye teknisyen ban nou pou akonpaye nou nan travay nou pral fè an, lefèke yo dakò pou yo devlope koperasyon ansanm avèk nou, sa se yon gwo bagay, yon gwo nouvèl pou Ayiti. Tout sa yo ap fèt, se nan kad preparasyon n ap fè, paske nou wè mond lan ap chanje, fò nou menm Ayiti nou prepare nou pou nou kapab oryante nou vè le pwogrè e pou n pa nan ke kamyonèt lan. Se sa k fè, nou prezan isi a e nou remèsye Rwanda, nou remèsye tout Afriken yo, nou remèsye tout otorite isi yo, e nou remèsye pèp ayisyen k ap swiv nou de prè, paske yo kwè nan demach nou yo, paske se fason sa nou ka itilize pou nou wè ki sipò nou ka jwenn nan men tout moun mond lan pou n releve, pou n leve Ayiti, pou n mete Ayiti nan lòt nivo.